Yo, vin, poko, fè yon ti vini m pale w. Maten an m vin di w ke Bondye li ba w, li ba w fòs, li ba w pwisans, li ba w otorite, li ba w yon gid, yon espri modès, yon konpòteman pou sipòte pasyans. Bondye li ba w tout bagay sa yo maten an. Antanke lòm, Bondye fè w kado yo. Men èske w cheri yo? Ou pa gen dwa janm abize de sa Bondye ba ou. E sa k fè maten an m leve, m priye Bondye, m di l mèsi pou l ban m, paske pou l fè m devni yon moun ki la pou m tande, pou l fè m devni yon moun, yon bon travayè. Se vrè ke antanke lòm, ou kapab tonbe, ou kapab, wi, ou ka toujou blese. Sa m ap di an la, m konnen gen anpil moun k ap soufri. M pa konn nan ki vale ou ye nan moman. Mwen menm tou m konn blese, men jamè mwen menm m pa janm kite anyen domine m. Se vre ke nan moman silans ou, lè w poukont ou, pa gen moun ki janm kanpe ansanm avèk ou. Men ban m di w sa, osi lwen ke ou ka prale, men ban m di w yon bagay, èske w santi sa vo lapèn pou fè sakrifis sa ke w ap fè la maten an? Èske w santi sa vo lapèn pou w kontinye mennen konba sa w ap mennen la? Paske nòmalman rèv yo, yo gran anpil. Men toujou sonje m di nou sa, gen de rèv ou genyen ou pa ka dòmi nan nenpòt ki kote. Gen de rèv ou genyen ou pa ka rakonte l a nenpòt ki moun. Paske se pa tout moun k ap renmen wè w reyalize sa ke w bezwen an. Pran yon ti tan epi respire. Respire pou fè rèv ou vin devni yon reyalite maten an. Respire pou konn ak ki kote ou ye nan wout ou. Paske nòmalman lòske ou gen yon pwoblèm ou vin rekonèt pwoblèm ou genyen an, li vin pa devni yon pwoblèm ankò. Li vin jis yon senp ti obstak. Kontinye travay, lite, pa kanpe. Wi, m di nou sa wi, pa kanpe, toujou stil kontinye. Paske nòmalman, ou dwe toujou gen yon nouvo depa. Avèk konsistans, wi, sa ka rive ou santi ke ou pa janm fini. Men konba yo pa janm fasil vrèman. Yo pa janm fasil, men kwè nan sa. Stil kontinye travay. Paske nòmalman, se moun ki travay ki jwenn rezilta travay li. Pa gen yon moun ki sou latè ki fè pwogrè, ki reyisi nan yon bagay, si se pa t yon byen ke l te jwenn manman l ak papa l mouri kite pou li. Ebyen moun sa k ap li videyo sa m ap pale ansanm avèk li an, m pa kwè manman w ak papa w kite yon bagay mouri kite pou ou. M pa kwè w gen yon frè w ki te gen yon eritaj, yon testaman yo te mouri kite pou ou. Non. Men pran letan, respire, retounen rekòmanse nan sa w t ap fè an si l vo lapèn. Paske nòmalman, kèlkeswa sa, yon bagay ki ka ba w lajan nan vi w, l ap toujou mande w anpil depans, l ap toujou koute w anpil swè nan fon w, l ap toujou koute w anpil sakrifis, l ap toujou koute w anpil abandon, l ap toujou koute w anpil moun ka kouri ale kite w paske yo pa konn ki kote w prale. E konsa tou w ka nan wout avèk yon moun. Nou gen dwa sou menm pwen de depa. Men mete nan tèt nou, nou ka kòmanse wout la ansanm, nou pa pral menm kote. Donk menm si w ta wè moun nan rive, pa janm abandone, kontinye mache. Kontinye mache. Pafwa w ap bezwen moun pou fè wout la, men kontinye mache. A pye ou nan machin, a bisiklèt, sou moto, nan avyon, men kontinye mache. Paske nòmalman moun ki gen rezilta, se moun ki kontinye lite. Moun ki jwenn rezilta de sa ki bon, se moun ki toujou lite. Yon jou w ap leve w ap di kèt, èske se vrèman mwen ki nan posiblite kote m ap jwenn moun pral tande m? Èske se vrèman mwen ki pral jwenn yon posiblite pou m pral devni yon modèl pou yon frè oubyen yon sè, yon zanmi? Èske se vrèman mwen pou moun pral di si yo te konnen yo te fè menm jan avè m? Yo, m bouke. E m ap di nou sa maten an 2 novanm, moun k ap mennen konba, ou dwe konnen konba pa janm fasil, li dwe difisil. M pa konnen ki jan chemen lavi w trase, men m di w sa maten an. Tout sa w wè ki fèt, li toujou gen yon rezon ki fè l fèt. Tout sa w wè ki di, gen yon rezon ki fè l di. E osi biza ke sa ka parèt, menm si w ta wè yon moun taye yon twal mete sou w, pa gen pwoblèm, pran l. Men pa janm abandone. Rete pozitif. Ok? Lè w jwenn yon bagay ki prezante sou wout ou ki ta pou fè w dekouraje, pou fè w fache, men non. Toujou jwenn yon sèl grenn rezon pou w toujou kontinye reyalize sa w vle a. Paske nòmalman, se moun ki batay, se moun ki konbat ak lavi ki jwenn rezilta. Se moun k ap mache sèl nan wout yo k ap pote siksè nan vi yo. M pa konn kisa w vle fè nan vi a, men maten an poze tèt ou kesyon, èske sa vo lapèn sakrifis sa m ap fè a? Si w bliye non m, rele m Ams, le dragueur de novembre, Motivation Plus.